Bonjou, bonswa tout moun. Ou menm ki renmen Carlita, ou menm ki renmen Christo, se yon plezi pou m antre lakay ou. Jodi a m pase pote yon nouvèl ba ou. Depi byen de tan m ap resevwa de plent, moun k ap di m konsa ke gen yon chanèl, gen yon kont Facebook ki fèt sou non m, e sou pretèks ke m ap ekri moun yo, m ap di konsa ke mwen gen pwojè pou yo DM mwen, M ap mete w jwe nan feyton, pou yo voye 600 dola ba m an kach. Moun sa li menm lè konsa, lè yo voye 600 dola ba li, li bloke moun nan apre sa. Oubyen tou li wè avèk yon seri de jèn fi, epi li di konsa ke m ap voye yon frè m ki rele Tèsen, yon bagay konsa, vin pase w casting privé. L al nan otèl avèk moun yo, li kouche anpil jèn fi sou non m deja. Kisa mwen pase di nou la jodi a la? Mwen te fè kou m konnen mwen menm avèk sipò Tati Neyou, Dave ki jwe nan Nathalie, avèk yon bann lòt ankò epi de twa moun li te dèyè fè viktim, ki ase entèlijan, ki konn swiv mwen, ki gen bon nimewo mwen, ki fè ke jodi a m arive mete men sou li. Aktyèlman la a mwen menm avèk Tati Neyou, nou pa t prepare vrèman men nou nan leta. Moun nan li lajistis, li nan men leta jan mwen sot di l talè a la. Gras a Dye sa ap rezoud. Men ki mesaj mwen pase pote pou mwen pou jèn yo k ap sipòte atis yo? Lè nou anba e casting yon moun ap mande kòb pa mon cash, mezanmi nou pa timoun piti nou al lekòl se pou sa yo mete nou lekòl. Wè si nou pa fòme pou nou kapab fè ti rezonman sa, nou pa fòme pou nou jwe nan sinema tou paske enposib. On atis pap janm di w voye kòb pa mon cash ba li, ok. Yon atis pap janm di w konsa ke, kòman m te kapab di sa la? Li pap janm di w konsa ke pou kouche l pou fè w jwe l, ok. Kote etik la? Hein? Kote pwofesyonalism lan? Kote li? Li pap janm di sa. Li nan men leta, tanpri medam, sispann bay bout devan nou pou nou jwe wòl nan feyton. Sispann bay bout devan nou pou kwakseswa ok, paske sa pa gen pri. Ann pran tèt nou ok. Moun ki te viktim yo, mwen sorry pou nou, men gen de viktim nou tou pran yo nou entegre yo nan pwodiksyon an pou yo te kapab jwe ansanm avèk nou sou lòd Caleb Thélusma dit Tati Neyou. So m panse ke tout rès bagay k ap gen pou fèt yo n ap fè yo avèk leta. Men bat pou nou pa pran nan kou sa ankò. Mèsi avèk tout moun ki renmen nou k ap sipòte nou. Mwen te fon soti m te ka kite mesaj la pou nou. M ap antre ankò pou nou te ka fin klarifye sa, m fè depozit lan epi pou nou al jije. Dakò? Mèsi. Li menm. Wi, wi, nou pral avè l. Se li menm. Wi. Yeah, nou kenbe l la. Nou kenbe l. Nou kenbe l. Poze Kalita, poze Kalita, poze. Non, poze. Men w konnen w mechan? Se pa mechan. E pa mechan, kisa l ye? Ou entèlijan. Ou entèlijan, ou pa mechan, ou entèlijan. Hein? Non, talè, talè, talè. Poze w. Mwen m di Kalita l p ap vini. M di w li p ap vini jodi a wi. Non, wè, wè, enkyete w. W ap kouche medam yo, pa vre? W al avè yo jis Kafou nan vye kay. W ap fè bagay avèk yo. Pa vre? Ou vòlè telefòn yo, ou pran bous yo, ou fè yo bay kòb pou casting, pa vre? Y ap vini, yo nan wout ap vini, m di yo pran moto m ap peye. Yes, y ap vini, m di yo pran moto m ap peye. Medam yo konnen w byen. M pral rele, m gentan rele manadjè m nan voye nimewo telefòn li ban mwen. Lè w rive dcpj kounye a ou pral di si se pa ou menm. Ba l vag. E pa li menm ba l vag. Fè l ouvè telefòn li an. Bon kòm lè l rive l ap bay tout prèv sa yo. Poukisa w fè l? Poukisa w fè sa? Ou di w se frè Carlita. Poukisa w fè l? Poukisa w fè sa w fè yo? Poukisa w fè l? Hein? Sa se pa ou menm? Hein? E pa ou menm? Non, non, ou pa bezwen ba l fè anyen. Y ap vin pran l, polis ap vin pran l la, yo pral avè l. Dam ki te ekri l te di l te voye kòb lan, kòman dam nan rele? Yo di Carlita fè fo paj, yo di Carlita bagay. Mwen panse l pap vini. Mwen mete l la, silvouplè. Mwen met manje a la wi. Jodi a la li vin fè foto videyo avè w pou l al poste pou l di konsa men ti frè l. Yeah, w al di men fò, pa vre? W ap mennen yo Decameroun, pa vre? Mwen gen vwa pou estad la, mwen gen vwa. N ap veye w pou n kenbe w lontan wi. Nou desann jis Pòtay avèk tifi a. Ou wè si w te desann lè l te vin jwenn nou Pòtay la, nou t ap gentan pran w deja wi. Ou pa rete Pòtay pou w te ba l randevou Pòtay. Men y ap vin la, men y ap vin la. Medam yo konnen w. Y ap vini la. Ou mèt, w ap manje? Ok. So jan n ap gade an la, sa se jenòm sa ki te fè fake paj, fo paj, sou non Carlita, ki di l se frè Carlita, k ap kouche medam yo, ok, k ap vòlè kòb sou non medam yo. So se li menm, pran bous yo. Wi, li vin fè photoshoot pou Carlita, men Carlita poste pou li, poste pou photoshoot. Kounya la e dcpj ou pral fè photoshoot la kounya la. Ok? Epi avan yo pran dcpj, kòm l ap mache kouche medam yo, fò l kouche m avan mwen menm. Fò l kouche m avan, wi. Fò l koupe m avan, o. E koupe l ap mache koupe medam yo. Fò l koupe m avan l ale. Tout medam yo ap vin la. M di yo pran moto m ap peye pou yo. Westin kenbe pou mwen. Si medam yo vini pou ka peye moto a pou yo pou mwen. Piga l lage kò l mwen ba l Pou tou lè 2 medam yo, m ap peye moto a. Wi. Ah, ok, sa vle kadejak pou ou a l ap vini. Fè l pran moto n ap peye pou li. Tifi a di l ret jis, ou fè l al avè l jis Kafou. Hein? Ou pa reyalizatè, ou pa konn fè fim, ou pa anyen. Ou di tifi a vini ou pral mete l nan fim. Podyab malerèz la. Hein? Non, talè. Ebyen nan fim, nan fim sa wap mete jodi a m vle nan fim nan. Mete m nan fim nan. Tande. Mete m nan fim nan. Ou twò mechan men. Men ou konn kou ou pa konn kache wi. Ou konn kou ou pa konn kache. Ou wè si m konnen m vòlè. Bon moun m ap fè zak sou do l la di m vin jwenn li pou l pran tèt mwen vini. Epi ou pran ti pitit lan, ti nyès ou an, li poste l, ti bebe an. Ti nyès li. Kote moun yo di polisye k ap vini yo dat sa a? Hein? Ah ok. Tou lè 2 nèg dcpj men. Kalman wi cheri. Bay vè lan. Wè aswè a y ap mare w. E pa nimewo a baz? Y ap mare w aswè a la. Pa nimewo a sa sa ye? E se menm ladan e WhatsApp mwen li ye? WhatsApp kiyès li ye? Sou telefòn kiyès li ye? Gade m wè ki nimewo li ye. WhatsApp kiyès li ye? Sou telefòn kiyès li ye? Moute sou Facebook gade fo paj lan, fo kont lan, Facebook. Moute sou Facebook li an. Epi sak pi bèl la, fo paj li fè a, li gen plis moun pase nou k atis wi. Li gen plis moun pase nou wi. Lè l poste yon bagay anpil moun ap kòmante wi. Li fè w mande kòd. Li fè w mande kòd. Fè l eseye kòd la. Hein? Avè l? Wi ou mèt non ou mèt ale Carlita ou mèt ale ou mèt ale. Ann al ansanm avè l? Ou mèt ale non ale menn. Ou mèt ale. Pran valiz ou. Li pa ka ale m la. Ou mèt ale. Wi. Li al avè m tou. Yè maten manadjè m nan rele m nan telefòn, manadjè m nan di m konsa, kisa w ap fè avèk Carlita konsa n ap vòlè kòb sou non moun yo, ti dam nan di w pran bous li, w pran telefòn li, m di mwen menm, l al kafou avèk tifi a, li kouche tifi a, tifi a di, ou mete m nan sinema fò w koupe m, li di wi, ou se sèn nan konsa fò m kouche w avan m mete w nan fim nan. Kiyès? A kiyès li renmen an? Lè w rive anba, w ap pran kouran pou pale. Wi, Christopher vini, l ap vini. Se kadejak sou li a, l ap vini. Si Dami pran bous li an avèk tout telefòn li an, l ap vini. Bous ak telefòn li. L ap vini. Oh, moun yo konnen. Li fè nou fò lalo, n al chache l Dèlma, n al Pòtay. Li di nou vini. Nou voye medam al chache l. Nou di moun yo, di li bezwen antre l, yo di li vin Fòtamara. Men, men, men. Sa nèf. Epi achte nan lari a. Men, pran sa. Pran sa non non. Konn ba la. Konn ba la. Nou pa gen fè tèt cho ankò la bon nou kenbe l. Eh, konn ba, konn. Gen pou ret la. Li twò konsa. L ap plede. Wi, gen pou l rete. Epi l ap plede. Kote? Kounya lòt malere sa gen pou l. Carlita di ou fin fè photoshoot. Carlita di men photoshoot. Men photoshoot. Ou pa byen poze Dani. Ou pa byen poze. Wi. Non, m panse si 2 timoun sa yo te kòmsi yo te di yo pap vini an, m panse yo pa tap vini. E pa nou menm kap vini an non, m panse yo pa tap vini lè l te fin ban nou randevou an. Li fè m mal, ou te mennen m al Pòtay. M rive Pòtay ou fè m kanpe yo, men Christopher m fè kòb machin mwen. Fè nou kanpe machin nan lari achte kilòt, achte kilòt, fè foto kilòt. De kilòt sexy pou li bagay nou. Pou l al pase men sou mwen. Testasyon seksyèl. Ou mèt al fè testasyon. Ou ka pase l la wi cheri. M pa bliye kilòt yo jodi a. Ou pa renmen kilòt yo. M gen youn de rezèv. Kot telefòn pa l la menm? Yo pran nan men l? Kwè Bondye fè nou pa t ale nan otèl la, n te ale avèk tout kòmandan nou. Kot telefòn pa l la? Kote? E li nan men chèf yo? Ok. Podyab. Jodi a l pa. E pandan sa e 2 nimewo wi l te ban mwen. Ou bliye 2 nimewo l te ban mwen lè m t ap voye sou Wi, 2 nimewo. Ah Mariani l rete l vin jis la. Misye pa yon sèl nimewo non, si misye pa gen 10 sim, li pa gen sim non. M renmen sa. Genlè fò ta vann nou sim. An natcom misye ban mwen la gale a la wi. Wi an natcom. An natcom. Ou pa konn medam sa yo tou ou pa konn medam sa yo? Ou pa rekonèt mwen? Ou pa rekonèt mwen? Woo, ou pa rekonèt mwen? M renmen w pou sa cheri, ou gen kran. Ou gen kran. Ou pa konnen ke mwen souri? Ou wè si m pa t pran w? Ou wè si m pa t pran w cheri? Ou wè si m pa t pran w? Epi se pa t Si polisye a pa t la tou. M t ap toke bèk. Gad jan l mechan. Li pa vle admèt waw. Ou fè m peye kòb machin mwen, m pa gen kòb. Men ou wè bèl ti foto m voye ba ou. Kot ti m te di m te di konsa ke l kouche ansanm avè l la. Li la. Voye l mwen tanpri pase oh telefòn nan etèn. Ou kay pou moun nan sou. Enben ou ko poul gen nan chaj wi sa pa kitel pran chaj. M pa konnen m tap rele m tap rele paran mwen konnen son chèf. Sal di. Li pale avèk kòmandan li esplike kòmandan san m pat pale avèl li esplike sak te pase al tale. Enben la ou metel dèyè bwa sa sil sove dèyè bwa sa. Oh. Madichon pou tande.